Bonjou, bonswa, frè e sè. Jodi a, se yon bèl jou pou nou ankò, pou nou rankontre avèk ou, pou n vin di ou sa nou pote, pou n vin di ou sa n ap panse e kote nou ka pataje ansanm. E jodi a tou, se Thanksgiving, kote ke tout lemond ap fete nan Amerika, kote se yon jou konsa nan istwa ameriken yo, kote ke yo te leve yon jou ke yo te jwenn yon pakèt kodenn ap mache nan tout peyi a, kote te gen yon grangou. Kounye a la, lè yo leve nan demen, si Dye vle, jwenn kodenn, kodenn, kodenn ap mache nan tout peyi a. Epi moun te kòmanse kenbe kodenn, manje kodenn, kenbe kodenn, touye kodenn, manje kodenn. Enben, bagay sa te tou vin devni yon jou de holiday pou Amerika, kote ke yo toujou kenbe l, yo rele sa Thanksgiving, paske se yon jou yo t annik leve, yo wè kodenn nan tout peyi a, yo pa konn kote yo sòti, epi yo te tonbe kenbe yo, touye yo, manje yo. Enben, istwa sa te tou rete atache avèk Amerika, kote yo te tou kenbe l kòm yon holiday. Kote ou jwenn pa gen okenn ofis ki ouvè jodi a, sèlman restoran ki ka ouvri avèk moun ki pral fete al manje bèl kwis tèki, bèl bout vyann. Konprann? Moun ki renmen gwo vyann yo. Aswè a, m pase anpil, anpil fèt nan Amerika, nan tout, all over United States, a lot of turkey. Tèki pèdi lavi yo, depi se mwa sa ki rive, anpil tèki mouri. Paske all over United States people been in party. So, se pa sa nou vin pale, men sa trè enteresan. E mwen pran privilèj sa tou pou m tou pwofite fè etid sa avèk ou. Nan 2 jou pase yo, nou te etidye 2 sijè ki te diferan. Alò, ban m pa bliye pase sa. Welcome sou Majesty Yahweh Levanjil. Majesty Yahweh Levanjil se yon etid nou fè pou nou ede ou a konprann lapawòl, a etidye lapawòl, a dekòtike lapawòl. Paske nou di Kris, pou nou ka konnen Kris la pi byen, fò nou etidye lapawòl, pou nou ka konprann sa Kris di nou, fò nou konn lapawòl. Se konsa tou, Kris la te konn lapawòl, ki fè ke li te ka fè misyon sa a ke Papa l te voye l fè. Anben, nan 2 sijè nou pral trete pou, nan 2 sijè nou te trete 2 jou pase yo, se te premye sijè a, se te kote ke Jezi te pale an parabòl, kote l t ap di li bay plizyè moun travay nan diferan lè e li te peye yo menm lajan apre lè yo te fin travay. Dezyèm nan, se te kote ke Jezi te anonse oubyen Jezi t ap panse ak kijan l pral mouri yon twazyèm fwa. Pandan ke l t ap panse sa, l te tris, e nou te di ke Jezi se te 100% òm, 100% imen, kote ke li t ap panse, kote ke lanmò l pral avanse, li t ap panse nan imanitè l. Sa vle di nan kò imen l, nan panse imanitè, li t ap panse ke kòman l pral mouri. Sa vle di, imènman palan, l te tris. Men lespri ki anndan l lan di non, sa w ap panse a la, li la, se vre, men se pa misyon pou tris, se misyon ke se kè kontan w al mete nan kè lemond, ke se gras w ap vini pou vin etabli dan lemond, se kle lanmò w ap vin chache nan men Satan. Alò, se sa lespri t ap di l. Men Satan menm ki pa konprann sa k t ap fèt la, li te kouri pou l pran avantaj pou yo touye Jezi. Men yo pa konnen si Jezi se plan ke mèt li, papa l voye l vin mete pou yo, ke pou yo te ka pran ladan l, epi li menm pou l te ka gen viktwa sou li. Amen. Nan sans sa, Jezi akonpli misyon l e l ale jwenn papa l ankò. E li di nou, nou menm, li fè nou pwomès ke li prale, l ap tounen pou nou. Sa vle di nou menm, nou gen travay pa nou tou pou n fè pandan n ap tann Kris. Ok. Sijè ke nou pral etidye a jodi a se kòman nou ap gade kote nou t ap li nan yon, kote nou t ap prepare leson sa, kote nou te gade kote manman Jak ak manman Jan fè Jezi yon demann pou pitit li yo. Lè m t ap li pati sa a nan sijè sa a, epi tou m te vin tire dè zide kote ke nou menm jodi a, kòman ke nou menm nou ka mande Jezi yon bagay, kòman ke nou ka mande Bondye yon bagay, kòman ke nou ka mande Sentespri yon bagay. Sa vle di, jan nou mande, nou kapab resevwa. E nou pral li pou ou, ou menm w ap konprann, epi apre, n a ba ou yon ti definisyon sou chak sa nou sot li, epi w a konprann plis. Pa bliye toujou envite yon moun, yon zanmi, yon frè, yon sè, yon fanmi, swiv avèk ou. Abòne, like, epi share. Konsa, epi fè yon ti kòmantè tou. Si gen kèk bagay ou pa konprann, w ap konprann li pi devan. Dakò. Sijè a se kòman pou mande, kòman ou ka mande. Jak, manman Jak ak manman Jan fè Jezi yon demann pou pitit li yo. Nou pral li pou ou sa, pou nou wè kisa Jezi te di nan demann ke manman Jak te fè ak manman Jan. Now, sijè a se kòman ou ka mande Jezi oubyen Bondye yon bagay. Tankou jan manman Jak ak manman Jan te fè Jezi yon demann pou pitit li yo. Kote ke ou ka mande, ou gen dwa pa twouve, men si w mande byen, ou ka twouve. N ap kontinye pou ou. Lè sa a, manman pitit Zebede yo pwoche bò kote Jezi ak pitit li yo. Li bese tèt li byen ba devan Jezi pou l mande l yon favè. Jezi di li, Ki sa ou vle? Madanm lan reponn, Men de pitit mwen yo. Bay lòd pou yo chita, youn sou bò dwat, lòt sou bò goch, lè ou va wa. Jezi reponn yo. Ban m repran sa pou ou ankò. Li mande madanm nan, Ki sa ou vle? Jezi mande madanm nan, Ki sa ou vle? Madanm lan reponn li, Men de pitit mwen yo, ba yo lòd pou yo chita, yon lòt bò sou dwat ou, epi yon lòt bò sou goch ou, lè yo va wa, lè ou va wa. Jezi reponn yo, reponn li, Nou pa konnen sa n ap mande la a. Èske nou kapab bwè nan men gode doulè mwen gen pou m bwè a? Yo di li, Nou kapab. Jezi reponn yo, Se vre, n ap bwè nan gode m lan. Men, kanta pou chita sou bò dwat osinon sou bò goch mwen an, sa pa nan, sa pa mwen ki bay, se pa mwen ki bay sa. Plas sa yo, Papa m rezève yo pou moun ki vle. Lè 10 lòt disip yo tande pawòl sa a, yo pa t manke fache sou de frè yo. Jezi rele yo, li di yo, Nou pa konn ki jan chèf nasyon yo renmen fè moun santi jan yo gen pouvwa. Men, se pa konsa pou fè, se pa konsa sa fèt nan mitan nou. Okontrè, si youn nan nou ta vle vin grannèg, se pou l sèvi nou tout. Si yonn nan nou ta vle chèf, se pou l esklav nou tout. Se konsa mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, mwen pa vini pou moun rann moun sèvis, men mwen vini pou m rann moun sèvis, wi, mwen vin bay lavi m pou peye delivrans anpil moun. Nou tande byen, wi. Jezi pale avè yo klè nan pati sa a. Kote Jan, kote manman Jan ak manman Jak te planifye pou yo mande Jezi yon bagay. Men bagay yo pral mande Jezi a, pa gen yo youn ladan l ki konnen kijan Jezi ta pral ak, kijan Jezi ta pral resevwa yo. Men yo te ale kanmenm pou yo mande Jezi pou l resevwa Jan ak Jak pou yo, pou li. Men, plas ke yo mande Jezi pou Jezi ranplase, pou Jezi pran Jan ak Jak pou yo a, men yo pa t konprann kisa Jezi pral di yo. Yo mande Jezi, yo mande Jezi pou Jezi mete pitit li yo chita, Jan ak Jak, youn sou bò goch li e youn sou bò dwat li lè l va wa. Ou wè ki sa yo mande? Ou wè ki sa dam nan al mande Jezi? Li di Jezi, men de mesye l yo l mennen ba li pou l fè yo chita pou li, Youn ap sou bò goch li, youn ap sou bò dwat li, lè l va wa. Nou pral wè kisa Jezi reponn li. Jezi reponn li, li di l, li di l, dam nan, desizyon sa a pa nan men l. Mete youn chita sou bò goch ou, sou goch mwen, ò mete youn chita sou bò dwat mwen, pa nan men m. Se Papa l ki nan syèl la ki fè jan de chwa sa yo. E li reponn yo ankò, li di yo, Nenpòt moun ka chita nan plas sa a, men, ou gen travay ou pou fè pou w ka chita nan plas sa a. Men sa l di, Nan plas sa a, Papa m rezève yo pou moun li vle. Lè l di lòt disip yo, yo tande yo pa t manke fache sou de frè yo. Jezi rele yo, li di yo, Moun ki pi pi jan gran nèg lòt nasyon trete pèp la tankou esklav. Nou konnen ki jan bagay sa yo ye. Yo di moun, Jezi tou pran parabòl avèk yo. Li di yo, nou konnen ki jan chèf nasyon yo trete pèp la tankou esklav. Gran nèg yo renmen fè moun santi jan yo gen pouvwa. Men, se pa konsa pou fè sa, pou fè chèf pou fè fèt nan mitan nou. Okontrè, si nou youn, si youn nan nou ta vle vin gran nèg, se pou l sèvi nou pou esklav nou tout. Se konsa moun menm. Men Bondye voye nan lachè a, mwen pa vini pou moun rann moun rann sèvis, men mwen pa vini pou m vin rann moun sèvis, men mwen vini pou m rann moun sèvis, wi, mwen vini bay lavi m pou peye delivrans peyi anpil lòt moun. Ok. Jezi tou pran egzanp lan, li di nou konnen jan pozisyon sa yo danje, se pa li menm ki fè jan de swa sa yo, men se Papa l. E li di ankò pi ba, li di nan vèsè pi ba yo, kote ke chèf prèt yo, se yo menm k ap dirije, se yo menm ki pi wo. E li di tou, si youn nan nou ta vle chèf, se pou grenn sa ki vle chèf la, fò l sèvi nou tout. E si dezyèm nan toujou ta vle chèf, sa l sèvi nou tout. Tankou sa sa ke m ta gen pou m fè oubyen pou mande pou Bondye pou nou, oubyen si nou ta vle deside mete yon moun an favè nou, an sèvis nou, li dwe sèvi nou tout. Avan ke l prezidan oubyen avan ke li ta chwazi nenpòt pozisyon li ta vle chwazi sou tèt yo menm oubyen sou tèt nou. Tankou vèsè a, nou te di Mak 10, vèsè 35 a 45, nou kapab al li l, e nou ka ale nan Matye 19 tou, vèsè 28. Matye 19, vèsè 28, Matye 10, vèsè 2, nou ka toujou li yo, kote nou ka vini avèk plis konklizyon, nou ka fè plis definisyon, e ki kapab ede nou fè plis wout. Paske Jezi di lè nou aprann, nou gen plis fòt, plis fòs, movèzespri pa ka vle lite avè nou pou jete nou. Se moun ki pa gen lapawòl ki tonbe rapid oubyen fas konsa. Nou menm ki se kretyen, ou èvè k ap tande m la, kit ou se kretyen ou pa kretyen, mwen envite w toujou swiv, paske Bondye gen benediksyon pou moun k ap swiv li. Bondye gen benediksyon pou moun ki tande pawòl li, paske Bondye gen benediksyon pou moun k ap chèche prezans li. So mwen, se sa mwen te pote pou ou pou jodi sa. E m konnen w ap li ansanm avèk mwen, w ap pran plim, w ap pran kaye, kote ke ou pral swiv avèk mwen, w ap ekri tout sa w pa fin konprann, w ap ekri. Antan sa, m pral li, m pral li Mak 10 la pou ou. Alò, Matye 10, vèsè 2. M pral li l pou ou pou m wè sa l te di anvan ke m kite w. Matye 10, vèsè 2. Swiv avèk mwen, swiv avèk mwen. Matye 10, vèsè 2 a di, Ban m li premye a avan. Jezi rele 12 disip li yo, li ba yo pouvwa pou chase move lespri ak pouvwa pou geri tout kalite maladi ak enfimite. Men, nonm 12 apot yo. Men non 12 apot yo. Premye a se Simon, li te bay yon li non Pyè ak Andre, frè li, Tina Jan, Batèlmi, Tomas ak maryaj. Alelouya. Alò, se non disip yo li refere nou avèk vèsè sa a. Alò, se te Jan avèk Jak kanmenm, ki te toujou disip Jezi, e manman yo te fè chwa pou yo chita youn pou te chita bò dwat Jezi oubyen bò goch Jezi. Men, dapre sa nou te fin fè, etid nou te fin fè, yo pa ta rive dakò. Paske Jezi di, moun ki pi renmen l lan, se Papa a ki konnen kiyès l ap mete nan agoch oubyen adwat la. Sa vle di, Jezi pa t kite pou n al fè okenn chwa pou n fè bagay sa yo, pou n pa al moute chè a oubyen pou n al kraze lotèl la. Li menm, li te fè chwa pa l pito, paske se li menm ki ka fè chwa a. Alò, se te yon plezi. Pa pri, mwen pa fè leson sa a paske m vle fè l, men kanmenm m fè l kote nou ka benefisye de choz, paske avèk sa, n a rive pi lwen, o non de Jezi. Alò, nou kite w la pou yon lòt pwochèn videyo, e m gen nan ba w vèsè yo deja w al gade. Se pa pou jodi.